Men espirityèlman palan, moun sa ap deseche, l ap peri akoz li nan yon legliz k ap ba l sa l vle tande. Se tankou yon paran k ap bay timoun nan sa l vle manje, lè w gade w wè timoun nan fat. Papa, minwi, papa m vle chicken, biw! Inè di maten, papa m vle boukouchou, biw! Lè w gade w wè timoun sa, tankou yon boukouchou. Rezon se paske paran an ba li tout sa l vle manje. Lè w di, e pitit mwen w ye, m ap fè yon plan dayèt pou ou. M pa ka ba w manje boukouchou a inè di maten. L ap fè w tankou yon boukouchou. Depi w ap, m ap di w sa frè, depi w ap manje chicken a dezè di maten, li ka fè w tankou yon chicken. Gon lè w ap rive w ap gwo. You gonna get big. You will get big. Sa w plante, se li w rekòlte. O frè Charles pa di sa, you mean. I'm not trying to be mean, but e verite k ap chanje w. Jezi di, si w tande verite a, l ap ba w libète. Lè yo di w sa w vle, l ap anchene w. Men lè w jwenn verite, l ap ba w libète. Amen? Amen. An nou kontinye. Jezi di nou kouri lwen tout vye package sa yo. Men kounye a w poze tèt ou yon kesyon. W ap di, Frè Charles, lè m te asèpte Jezi, m bliye, m pa sonje ki pwomès ke m te fè. Ou gentan di m vre, men sa lòm t ap vle, men kòman lòm vle mache, e men Jezi sot di la, Pyè, panse w yo pa soti nan Bondye, se nan lòm ke yo soti. Men frè Charles, ki volonte Bondye? Lè m t ap swiv, lè m te asèpte Jezi, ki pwomès ke m te fè? Ou mande m? M byen kontan mande m. Kounye a nou pral mande Jezi. Jezi, lè nou t asèpte w, ki pwomès ke nou te fè? Kisa nou te di? Byeneme, m vle pale avè w la de sèl package ke Bondye ofri pou yon moun swiv Jezi. Sa se pa pa lòm yo non. Men la nou pral pale de package pa Bondye a menm. Pou yon moun mache dèyè Jezi, gen 3 step ke li ap bezwen swiv. Number one, let's look at it, vèsè 24. Jezi di, Si quelqu'un veut venir après moi, premièrement, qu'il renonce à lui-même. Dezyèmman, qu'il se charge de sa croix. Et troisièmement, qu'il me suive. Premye bagay yon moun bezwen fè, premyèman se renonse a tèt ou. Konnen gen moun ki nan levanjil ki poko janm renonse a tèt yo. Ou pa la non. Gen anpil moun ki nan levanjil, se yo menm ki toujou bòs. Lè w renonse ak tèt ou, premyèman m dwe di w, ou se yon moun ki chanje dwa. Sa vle di, ou revoke tout dwa ke w te genyen. Yon kretyen pa gen okenn dwa. Lè w t aksepte Jezi, ou te di Jezi, dwa m te genyen yo, m give up. M lage m ba ou. Sa vle di Jezi, m revoke dwa ke m te genyen. Dezyèmman, m chanje otorite. M remèt otorite m te genyen bay yon moun ki pi wo. Se tankou te gen kèk zòn Izrayèl te konn al goumen avè yo. Lè Izrayèl genyen, yo soumèt yo anba Izrayèl. Yo remèt tout dwa, tout otorite ke yo te genyen. Twazyèmman, sa vle di chanje chèf. Ou renonse a tèt ou, ou chanje chèf, ou di, bon, m lage m nan men yon lòt chèf. M pa chèf ankò. M pa bòs ankò. Aprè sa, se chanje pòs. Ou di, Jezi, m renonse a tèt mwen. Sa vle di, m asèpte pou m devni esklav ou. Ou konnen gen anpil moun nan levanjil yo panse se Jezi ki esklav yo. Gen. Gen anpil moun, yo sèlman panse pou yo fè bil la epi pou Jezi siyen chèk la. Jeff fil meni an pou Jezi sèvi tab la. Gen anpil nan yo, yo pa janm vini pou yo di Jezi, m la pou m sèvi w. Non, yo di Jezi, kòman w ap sèvi m jodi a? You know, se mantalite sa nou genyen. Nou pa renonse tèt nou vre. Men lè w t ap fè pwomès la, w te di Jezi, ou menm ou bòs, mwen m se anplwaye. Ou menm ou mèt, mwen menm m se sèvitè. Jezi di premyèman, se renonse tèt ou. Paske ban m di w sa, misyon Jezi pral ba w la, si w pa renonse tèt ou, ou p ap ka fè l. Ki moun ki ògeye ki ka pote yon kwa? Ki moun ki ou chaje pride, ou tèlman fyè de tèt ou, gen de moun lè w wè yo fyè. Moun sa pa janm bezwen pale ak moun, li pa janm bezwen tande moun, li pa janm bezwen pran ide nan men moun, moun nan fyè de tèt li. Defwa sa k fè nou fyè? Defwa se yon bon nivo dedikasyon ke nou genyen. Defwa gen moun ki panse yo tèlman bèl, yo tèlman byen kanpe, yo fyè. Oubyen defwa gen moun ki tèlman nan yon pozisyon ki wo, li santi l fyè de tèt li. They don't need nobody. But pou swiv Jezi, fyète sa ou bezwen voye l jete. M ankouraje w lè w rive lakay ou, debarase klozèt la, voye fatra yo jete. Tout vye fyète chanèl ke w te genyen, voye yo jete. Moun nan chita legliz la, li byen eskale, li byen move. Li pa ka salye w, li santi l fyè. M byen abiye, ou frè chè a, gade yon ti kostim, fyè. Kòm kretyen fyète nou se Jezi. Si nou gon fyète pou nou fè, pou nou di m te yon vye pechè, m te merite al nan lanfè, men kounye a pa lagras m sove pa le mwayen de la fwa, se fyète m sa. M ap fè fyète w m gen kèk kay an Ayiti. 12 janvye te kraze tout kot fyète a. M ap fè kay m bèl fi, m bèl gason. Tann 30 an pase, figi w plise pase ki, kot fyète a? Moun nan bèl li pa ka sali moun lè w gade yon maladi tonbe sou li, li vin pi lèd pase tout bagay. Kot fyète a? Where is it? Jwif yo te fyè pou tanp lan. Jezi di pa okipe w. Pa gon wòch k ap rete sou wòch. Ou wè sa k fè w fyè a, li menm ki gen pou l detwi w. Se yon sèl fyète ki p ap janm detwi w, se Jezikri, paske misyon l se bati w. Men depi w fyè pou yon lòt bagay ke Jezi, bagay sa gen pou l detwi w kanmenm. M ap di w sa, si se yon peche w fyè pou li ki fè w pa ka pran lasèn, ou pa ka repanti, li gen pou l detwi w kanmenm. Oh yeah, soon and, soon and very soon. Si w pa detwi l, l ap detwi w. Si w pa retire l, l ap retire w. Si w pa fin avè l, l ap fin avè w. Jezi di konsa, w bezwen renonse tèt ou. Ou wè lachè? Tèt pa w, pi gwo ènmi w, se tèt ou. Dèfwa nou panse moun bò kote nou k fè nou pa ka sèvi Bondye, poutan manti. Dèfwa se ògèy nou. Dèfwa se ògèy nou wi ki fè nou pa ka sèvi Bondye. Nou wo! Gen anpil nan nou la, nou menm pi wo ke Jezi. Bon, yo di Jezi petèt li nan twazyèm syèl, nou menm genlè nan senkantyèm syèl nou ye, tèlman nou wo. E rezon sa k fè moun pa ka pale avè w, pa ka apwoche w, ou wo. Ou tèlman wo lè w voye tèt ou, ou wè m piti. You too high. Jezi di konsa, sa nou dwe fè, nou dwe renonse. Chanje dwa, chanje otorite. Chanje chèf, epi chanje pòs. Se te premye. Dezyèmman, lè w fin renonse w, ou fin konnen w se yon esklav, kounye a Jezi di konsa, m pral ba w misyon w, pran kwa w. Ki moun ki pral pote yon kwa si w ògeye? You won't do it. Kwa a ki sa l ye menm? Kwa a se chanje bi. Kite tout vye plan ke w te genyen yo epi anbrase plan ke Jezi ba ou. This is your cross. Gen anpil nou la jis kounye a nou nan levanjil nou pa janm konn poukisa Bondye rele nou. Tout tan w pa konn poukisa Bondye rele w, fè sa w vle.